Salut tout moun! Se yon plezi pou m ap prezante premye videyo mwen jodi a. Jan ke m te toujou anonse l, mwen pral kòmanse poste yon seri de videyo sou marketing pou ede nou konprann filozofi karyè sa, diferan konsèp ke li genyen e konsa n ap ka aplike yo pou rive atenn objektif nou. E mwen byen kontan pral pale jodi a de youn nan konsèp marketing yo ki se evenmansyèl. Kòm nou nan peryòd dè fèt, mwen konnen gen diferan pwogram atravè tout peyi a. E youn nan zouti ke nou souvan itilize lè n ap òganize kèlkeswa pwogram, aktivite oubyen evènman, se sa nou rele flyer. E se kesyon sa a mwen pral abòde avèk nou jodi a. Kisa ki yon flyer? Bon, nou tèlman fin abitye avèk flyer, avèk tout aktivite ki deja òganize nan peyi a, se yon kesyon mwen panse nenpòt moun ka reponn. Ebyen, se yon mini afich piblisitè ki la pou fè pwomosyon pou yon aktivite k ap lanse oubyen yon evènman ki pral dewoule. E yon flyer sipoze reponn a 2 objektif konplemantè, sa vle di youn pa mache san lòt. Premye objektif la, se ba piblik la anvi vin nan aktivite a. Dezyèm objektif la, se rive mete tout enfòmasyon ki nesesè nan flyer sa a. Bon, nou pral abòde premye kesyon an. Jan m sot di l talè a, objektif nimewo 1 nou sipoze genyen lè n ap prepare yon flyer, se atire atansyon piblik la. Lè l gade l pou l di, Waw! Yon flyer ki demake l de lòdinè, ki diferan. E se enpak sa ki pral fè l enterese verifye ki enfòmasyon ki ladan. Sa pral motive l tou pataje l avèk tout zanmi l, kontak li, pou ba aktivite a plis vizibilite. E se sa k fè fòk nou trè pridan. Nou pa imajine konbyen evènman ki echwe paske flyer yo pa t enteresan. Piblik la souvan jije evènman yo apati de flyer yo. Gen de teknik pou nou pran an kont. Pa egzanp, ou pa ka melanje twòp koulè vif avèk koulè sonb. Sa pral fè twòp nyans nan flyer a. Antouka, gen de grafist, gen de lojisyèl ki la pou sa. Asire n se moun nan domèn nan ki prepare flyer nou e se kreyativite yo ki pral fè enpak sou piblik la. Dezyèm pwen mwen pral abòde se enfòmasyon nesesè ki pou al nan yon flyer. Yon flyer nòmalman ta sipoze reponn a 4 entèwogasyon. Premye a se kisa, dezyèm nan se kilè, twazyèm nan se konbyen, katriyèm nan se ki kote. M ap repete pou nou ankò, premye a se kisa, sètadi kòman pwogram nan rele, ki jan daktivite, dezyèm nan se kilè, nan ki epòk, nan ki dat, twazyèm nan se konbyen, ki pri tikè yo, konbyen diferan package yo ap koute, e menm si pwogram nan ta gratwi, piblik la sipoze okouran de enfòmasyon sa. E katriyèm nan se ki kote, nan ki lokal l ap fèt. M ap retounen sou aspè pri a, paske pou de rezon estratejik, nou ka chwazi pa mete pri a nan flyer a. Paske nou konnen nan yon mache ka toujou gen de konpetisyon, e si konpetitè a wè pri ke nou mete avan, li ka jwe sou sa pou li atire plis moun nan pwogram pa l la k ap fèt nan menm epòk avè n. Ou ka sezi wè kòman yon dola de diferans atire plis moun nan yon pwogram ke yon lòt. Men sa pral depan de avèk ki piblik nou annafè. Gen piblik ki pi sansib sou aspè pri a ke lòt. Gen piblik se eksperyans y ap chache e pri a pa enpòtan pou yo. Il suffit ke aktivite a kreye plis valè nan zye yo. Enfòmasyon yo sipoze klè, dirèk e trè presi. Pa konble flyer yo avèk yon pakèt bagay ki pa enpòtan. Pafwa m konn ap chache lesansyèl nan yon flyer an se ki a trè a pri, ki kote l ap fèt, mwen pèdi. Tèlman nou konble flyer yo a yon pakèt lòbèy. Se pou sa li enpòtan pou nou met nimewo n oubyen imèl nou. Si piblik la bezwen de enfòmasyon siplemantè, li ka toujou kontakte òganizatè yo. Men, pa konble yo a yon pakèt bagay pou fè moun pèdi. Epi kesyon logo, imaj, koulè, tipografi sipoze gen rapò avèk aktivite ki pral dewoule a. Pa egzanp, nan yon sware reggae, mwen atann mwen a de koulè jòn, vè, wouj nan flyer a. Oubyen si gen yon evènman kote des œuvres d'art pral ekspoze, m ap atann mwen ke tipografi a pral ban m yon ti aspè atistik, tankou se yon atis ki siyen, m pa konnen. De tout fason, sa ki enpòtan, se pwojte evènman atravè flyer a. Pou piblik la deja imajine l k ap viv eksperyans sa a. Se konsa nou pral kreye enpak atravè flyer yo. Antouka, m swete n ap pran nòt pou pwochèn flyer oubyen pwochèn evènman ke n ap planifye, nou pral kreye enpak sou piblik la. Pa egzanp, si n ap swiv avèk mwen la, sa se flyer yon aktivite ki lanse. Premye kesyon nou ka poze se kisa? Se yon sware retwo, kote gen de DJ k ap jwe mizik live, gen bon manje, gen bon bwason. Ki lè? Se vandredi 25 mas a 8 è pwogram nan ap kòmanse, depi 6 è pòt ap ouvri. Konbyen? Se gratwi. Tou senpleman, yo bay ki apati de ki dat ou ka rezève epi nan ki nimewo ou ka rele. Epi ki kote se Club Name k ap prezante pwogram sa a. E sa ki enteresan pou nou mansyone nan flyer sa a, se koulè a ki parèt abime. Se tankou se yon flyer ki la depi lontan. E answit, an nou gade mikwo a. Nan videyo dèzane 80, 90, n ap wè se mikwo sa a ke atis yo te konn plis itilize. Se tout manifestasyon sa a, se tout konbinezon sa yo ki pral kreye enpak sou piblik la. Pou li deja santi l ap viv epòk pase yo nan pwogram sa a. Mèsi paske w te konsakre tan w pou gade videyo sa a. E m ap envite w swiv mwen sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat pou rete konekte avè m, paske m pral poste plis videyo k ap itil ou. M ap pwofite de okazyon sa a pou swete w Joyeux Noël 2017, une bonne et heureuse année 2018. Se te mwen menm, Rodney Boutin, lisansye an marketing, ki te pote videyo sa pou ou. Ciao, bye bye!